Hello guys, yon gwo salitasyon avèk nou tout ki pral gade videyo sa. Jodi a m vini avèk yon sipè videyo pou nou. Nan sipè videyo sa, n ap jwenn 3 erè nou pa sipoze fè lè nou pral bati yon relasyon avèk yon moun. Videyo sa ap enpòtan ni pou medam yo ni pou mesye yo. Men l ap plis enpòtan pou mesye yo paske se yo ki toujou fè erè sa. Nou p ap fè videyo a twò long. Tou like, abòne, aktive tout notifikasyon yo pou w pa rate okenn videyo, epi banm love la. Ann ale. Premye erè ou pa sipoze fè lè w pral bati yon relasyon avèk yon moun, fòk ou sispann dekrive moun ki te nan vi w deja ansanm avè l. Èske w konprann sa m di w la? Sispann rakonte l sa ex ou te konn fè w. Menm si li pa t bon, menm si li te bon, sa ap rete a ou menm, li pa bezwen konnen bagay konsa. Pito se nan bouch yon lòt moun li vin tande olye se ou menm k ap esplike l kisa ex ou te ye. Majorite gason gen mòd sa nan yo. Depi yo kite ansanm avèk yon moun, yo vin twouve yon lòt fanm, yo toujou ap dekrive ex yo, se lè sa y ap di, men sa ex yo te konn fè, ex yo te bouzen, te sesi, te sela, te sesi. Menm si w te esplike fanm nan depi okòmansman ata finisman, sa p ap rezoud anyen pou ou, paske se pa sa ki pral enpeche l fè de bagay sou ou. Bon, olye w fè sa, se tèt ou fouye yon twou, ou mete yon fra. Se pi gwo pwoblèm ou mete nan tèt ou. Paske fanm sa w ap rakonte l kisa ex ou te konn fè w la, nenpòt lè ou ta nan yon ti pwoblèm ansanm avè l, se sa w la pral repete w. Se lè sa li pral di w, paske w te gentan abitye avèk bouzen, ou te gentan abitye avèk moun ki pa respekte w, ki fè ou pa ka viv ansanm avè l. So, m pa apresye sa nan nou, mesye. Nou ka panse se yon byen, poutan se pi gwo pwoblèm n ap kreye mete nan tèt nou. Dezyèm erè nou pa sipoze fè ankò, sispann moutre l fanm ou te konn kouche ansanm avèk fanm ou te konn koze ansanm avè yo. Yo blòdè, se pi gwo pwoblèm ou mete nan tèt ou lè w moutre madanm ou fanm ou te konn kouche ansanm avè l sou ou. Wè la, annikman ou moutre madanm ou fanm sa, li tou èdmi ou frè. M pa di w si w panse lòt fanm nan pral ba madanm ou pwoblèm, otomatikman ou sipoze fè l konnen, ou sipoze moutre li. Men depi w konnen fanm sa pa nan pay madanm ou, ou pa nan pay li tou, so si l vin konnen nan bouch yon lòt moun li vin mande w, ou ka jis ba l verite. Men se pa ou k ap pral chèche moutre l fanm ou konn kouche sou. Paske depi w deja moutre l, ou tou mete l an siveyan. Nenpòt kote l ta wè w ansanm avèk fanm sa, l ap fè gwo zen e l ap fè gwo diskisyon ansanm avè w. E nenpòt lè tou, li ta wè nimewo fanm sa nan telefòn ou, l ap fè gwo zen ansanm avè w mesye. Mesye evite ansanm avèk erè sa. Twazyèm erè nou pa sipoze fè ankò, se abitid. Fò nou konn ki abitid n ap ba madanm nou. Fò nou konn ki jan n ap gate madanm nou. M pa di nou pa ba madanm nou abitid, men fò nou konn ki jan de abitid n ap bay. E a paske ou fenk nan relasyon ansanm avèk yon moun, ou gentan santi si w ap soti deyò a la fò l ta akonpanye w. Si w anndan kay la gen de ti sèvis ki te ka fè, ou jis fè l chita, se ou k ap fè yo. M konsyan fò soulaje madanm ou, fò w ede l fè ti travay tou, men se pa tout ti bagay. Menm si fanm nan te ka fè l, ou jis fè l chita, se ou k ap fè l. So, abitid sa m pa apresye l menm. Paske gen de abitid ou ba madanm ou, abitid sa yo mete gwo divizyon nan relasyon nou. Abitid sa yo enpeche relasyon nou avanse. Paske inikman ou te konn rann li kèk ti sèvis, ou te konn fè de bagay pou li, lè w rive on lè ou pa fè yo ankò, tout imajinasyon l se renmen ou vin pa renmen l ankò. Se yon lòt fanm ou gen ki fè ou pa vle rann li ti sèvis sa yo ankò. So, sa mete gwo divizyon antre nou. Mesye yo di bati yon relasyon ki solid pa fasil, e konsa tou li fasil pou moun ki konnen. Epi, baw! Toutan n ap swiv MPN, n ap jwenn anpil konsèy pou nou agrandi relasyon nou. Epi, a la pwochèn fwa.